Bonjou, bonswa, sa depann de lè ou pral gade ti videyo sa. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou ki pa trè long, kote ke nou pral montre w kòman ou kapab sekirize kont Facebook ou kont pirat sa yo ki deyò an. Ann swiv ansanm avè m, videyo a pap twò long. Nou pati. Ok, sa nou gen pou n fè kounya, n ap pran telefòn pa nou an, n ap klike sou Facebook. Ok. E kounya la nou pral klike sou 3 ti bouton sa yo ki yo, sou 3 ti bouton sa yo yo rele bouton hamburger la, men n ap klike sou li. Ok, kounya nou gen pou n al chèche kote ki di paramètres et vie privée. N ap klike sou li. Ok, kounya n ap tounen klike sou paramètres. Kounya la nou gen pou n al chèche kote ki di sécurité et connexion. Nou deja wè l la. Ok. Nou pral chèche kote ki di authentification à deux facteurs. Ok, kisa yo di? Y ap di, yo di nou seleksyone yon metòd d'authentification, sa vle di, kijan nou vle resevwa SMS sa yo voye ban nou an. Pa egzanp, mwen menm m ap pran pa yon tèks. Kounya m pral klike sou ti pwen sa la. Nou pa bezwen okipe nou sou sa k anlè a. N ap klike sou ti pwen ki anba. Kounya n ap di kontinye. Piske mwen menm te deja gen nimewo telefòn mwen ki konekte avèk kont mwen an, kounya nou menm, si nou te gen yon nimewo telefòn ki konekte avèk kont nou an, n ap annik ba li kontinye, nou pa bezwen okipe nou de sa ki anba. Sèlman depi w wè la ti pwen an, ti pwen an ki aktive avèk nimewo an, n ap annik klike sou kontinye epi yo pral voye yon SMS ban nou, SMS la nou pral rantre l la, epi sa w tande a tout bagay ok. La pyès moun p ap ka. Ok, SMS la vini. Pou byen di w, SMS la vini, kòd la se 03 03 64 31. Ok. Ok. Nou deja wè, nou ba li kontinye. Ok, la nou gentan wè sa k make anlè a la. M pa bezwen li pou nou paske nou konn li, nou gentan wè sa k make la. Sa vle di la, kont mwen gentan aktive. Nou wè, authentification à deux facteurs activé. Sa wè, nou wè yon ti kadna ki vè. Wè la, sa vle di la li aktive. Kounya la, pou plis detay, sa n ap fè, n ap klike OK. Epi tout bagay OK, nou pa bezwen anyen ankò. Mèsi pou moun ki t ap swiv videyo ansanm avè nou. N ap di w kontinye pataje videyo an. Kontinye abòne.